Salut avèk tout abòne nou yo, kòman nou ye, sa kap fèt, kòman tout bagay ye pou nou. E map di nou byenveni sou chanèl lan, ou menm ki apèn tonbe sou chanèl lan, ki potko gen chans abòne. Ebyen jodi an menm nap di ou sou chanèl Vava Info. Vava Info se yon chanèl ki la, ki pou enfòme ou de tout sa kap pase, ki pou fè tout ti rezime yo pou ou. Alò ou menm ki potko abòne, men swa ou se yon moun ki pa gen tan, ki ap travay, ki lekòl kèlkonk, men ou toujou renmen konn ti tèt zen yo, ou kapab toujou abòne avèk chanèl sa paske nou la pou nou enfòme ou de tout sa kap pase yo, nap fè rezime jounen an pou ou, nap fè rezime semèn nan pou ou, pou nou enfòme ou de tou e de ryen. Ok, se jan nou kapab wè nan tit lan. E nou kapab wè se Ricardo Nelson ansanm avèk Fednaelle. E Ricardo te ale fè makèt pou l pote pou timoun yo, men Fedna pa t resevwa yo nan men li, paske Fedna di Ricardo gen plizyè mwa depi li pa janm bay yon goud pou timoun yo, epi kounya la pou se makèt li al fè li pote. Depi maten m wè sa t ap fè anpil pale anpil sou rezo yo, yo t ap di Ricardo al fè makèt Fedna pran bagay yo voye yo nan lari, men mwen potko gen prèv, se rezon sa ki fè m potko pote l pou nou. Kòm kounya la prèv lan trè gran. E sak fè m pote l pou nou. Mwen pral montre nou videyo a, kote Ricardo fè videyo ansanm avèk bagay yo. E m ap montre nou foto yo tou, tout lè l te nan makèt lan, lè l t ap achte tout bagay yo. Ou menm ki potko abòne, pandan ti poz lan, n ap mande w kapab toujou abòne tan sa. Aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason nenpòt ti tèt zen nou ta lage w ap kapab jwenn li. E pa bliye envite de twa zanmi, envite fanmi vin abòne avèk chanèl la. Mwen pwomèt ou, ou pap regrèt si w fè sa. Ok, aprè poz la n ap tounen pou nou montre w tout bagay. Youn nan pi meyè fason w kapab sipòte nou avèk bèl travay sa n ap fè a, ebyen se abòne epi pataje videyo nou yo pou nou. Lè w fè sa, w ap pèmèt plis moun dekouvri chanèl sa ki se Vava Info. Tan konsa, nou youn ap ede lòt. M ap enfòme w, ou menm w ap ede m avanse. Ok mes amours, nou retounen. Nou retounen pou n al montre ou kèk bagay. Se jan nou kapab ap gade a la, foto sa, se foto bagay yo. Lè Ricardo Nelson t al achte yo a. Sa se pandan li te nan makèt lan, li te fè foto sa. Nou kapab wè li achte cornflakes, li achte ti ji yo, li achte pen, li achte lòt bagay. Gen anpil fanatik ki fè kòmantè ki di sa se makèt granmoun l al fè, sa e pa makèt timoun. Bon, kòm timoun yo, yo gentan kòmanse gwo timoun, yo kapab manje. Se li menm ki konnen kisa pitit li renmen. M p ap opine nan pwen sa. Pwen sa m p ap manyen l, m p ap opine paske m pa konnen kisa timoun yo vrèman renmen. Se li menm ki konnen. Aprè sa ankò, m pral montre nou, m pral montre nou videyo a. Ok, m pral montre nou ti videyo a kote li te montre yon pati ladan l. Men se pa tout videyo a, li te montre yon pati ladan l. M pral montre nou. Ok, men videyo a. Sa se videyo a. Nou kapab tande kisa l ap di an. M ap fè yon ti silans pou nou kapab tande. Li gen lòt bagay ankò. Fedna pran l lage yo nan mitan lari an. Epi l ap pede pale anpil. Nou wè videyo a, kote li di sa se bagay yo li achte l pote epi Fedna pa resevwa yo nan men l, Fedna voye yo nan lari an. Se konsa sa te pase. Alò, ou menm ki fin gade videyo sa, ou kapab toujou kite opinyon pa w, ou kapab di kisa w panse de sa k fèt lan. Èske Fedna te gen dwa pou l voye bagay yo nan lari pou l pa resevwa yo? Oubyen èske li te dwe resevwa yo nan men li? Fi kou gason, nou kapab kite kòmantè, di sa nou panse de sa k fèt lan. Si toutfwa se pandan nou sou Facebook nou resevwa li, nou wè nou pa ka fè kòmantè, nou kapab toujou fè yon ti bak, nou antre egzakteman sou chanèl la sou YouTube ki se Vava Info, epi pou n al fè kòmantè, di sa nou panse, dakò, di sa nou panse de sa ki pase an. Medam yo gen dwa pou yo fè kòmantè pa yo e mesye yo tou fè kòmantè. Nou pa bezwen di betiz, men nou kapab toujou opine. Dakò? Ok mes amours, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne, abòne, pataje pou nou silvouplè. Ok, n ap kwaze ankò.